Mwen se Morancy John, responsab Bidjo TV. Alòs, mwen gon inisyativ, se pran tout jèn ayisyen ki isit nan Sendomeng, ke chak moun wè yo yon jan diferan. Nan jou k ap vin la yo, mwen gen de repòtaj, mwen gen anpil virewon mwen pral fè pou montre n eksperyans sa. Nou chak, nou anvi konnen kisa Ayisyen ap regle isit. Wi, nou pa konnen. Gen anpil difamasyon k ap di men sesi, men sela ba. Gen ki se verite, genyen tou ki se manti. M ap travay pou nou. M ap vini avèk reyalite a, sa k ap fèt yo, e sa yo di yo. Èske se vre, èske se manti? Se devwa pa m, se devwa Bidjo TV, se pou sa n pral travay. Nou pwomèt ou. Abòne avèk chanèl la. Epi, n ap vini.